a gardé une série de vagabonds qui prennent un tête pays en otage et puis qui a gaspillé comme ça. Non, Papa haïtien. Non, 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 soukè comme nous. Il n'y a pas comme ça. C'est comme si Papa haïtien c'est un jeu de correspondance carrément. Primature a dénoncé, manque de respect. konsey presidansyel mèm, labdou konsa, wii, oui, yo pa respektel, tanzantan lab sotilet de blam, se ti blam, ti blam, me ki la abgon bagay pou pepl la mèm? Yo tout ap batay pou respektel, son paket banj, chè manjate san di mesi wii. Oui. Se vre gen manifestasyon ki anonsè 17 oktob, me me chèl kompatriot ma predi ou sa ankon. Ma predi ou sa ankon. Kèsyon lè ou moun lansè yon mobilizasyon. Si ou konen wap viv nan sityasyon difisil, pa mette nan tèt ou wale nan mobilizasyon sa pou moun nan. Pase, moun ki vini ansanm avèk ideya, moun ki di fòk gen chanjman, sa ka pa brive li mèm li rete nan wout. Se pa paske ou antre l'egliz, yon paste te ba ou l'evangila, epi paste a demèm a te chwazi fè shime kòshi epi mèm pou tou fè chi mè kò chi pou tou e chouè tou an san avèl. Non. Pa bliye kle nan la Bibli di, nan denye tan yo, gen moun kap rentre l'Eglise, gen moun kitan dan l'Eglise kap soti kite tou. Yes! Sa kap ap brive moun kite evanjelizo pou rentre l'Eglise la. Lot semen wè se li mèm ki la gen nan la ria. Sal tap doupa fe a... ou elle la donne, ou pas qu'elle dit « Oh, oh, vous vais tel qui te mène l'église, garde ça le fond », ou pas qu'elle continue suivre Parce que l'éclair dans la Bible, il dit ça. Et y a là c'est si que l'insécurité n'est li pas bon pour vous, ou qu'il a problème, ou pas qu'à travail, ou pas qu'elle a accès ensemble avec soins de santé, ou pas qu'elle a accès ensemble avec l'école, petit tout là, ou pas qu'à aller. ou pa kapab soti nou departement pou travesse pou ale nou lot, san ke ou pa gon l'ajan wap peye gang, mette kode yo pou di non, pase moun sa okila yo pa bre glanye, mette kode yo pou pase bran yo, mette kode yo pou tra son egzamp sou yo. Et d'abitude nan peyi d'Haïti, le yo mobilizasyon lanse nou pa fel pou nou, nou fel pou politisyen, nou fel pou ti goup moun, parce que nou menm nou pa jem beneficye. Me set fwa si pep haisyen leve fon bagay pou tetou Paske mapre aplem nan epok jovenel Moïse te la Nou tap chante sin pa voye jovenel ale nak mouri Me jovenel ale jounen jodia ki eskap jwi Ou toujou nan mize Ou kontre ou ap rentre nan simitye tou vivan Ase gang ap kouri fwa kite ka ou se nan simitye ap pral domi Sak fe se pa ou menm ki nan berchon jwaye Sak fe se pa ou menm kap biye pase nan hotel Ou pa kap sikile Ou pa ka retlaka ou pa ge sekirte Se paske ou pa tap batay pou ou tap fon bagay Ko pa kompren E pi tou se moun sa ou tap suive Si se pat moun nou tap suive Se ideote embrase Moun sa pa tap lal pa tap ka I pa tap ka reziste par rapport ansem avek Chalet ki tap geye nan peyi ya Ou tap batay kont la vichè ou tap batay kont le sekurite, ou tap batay kont kitnapin, nou aranje nou, nou touye prezident, ebyen eh ou men mou pa kavini pou fepi mal. Men se moun nan ap suive. Nou pa gen problem vre? Ou y nou gen problem? Ebe eh kounya la, an si span a suive moun, men an mette ansam pou n'travay, pou n'manifeste, pou n'batay, pou yon bon chanjman fèt. Klet. E frasesyon bien eme, goun lout bagay ki ekstrememan impotant pou kompran. Neg nan konsey prezidentiyel avèk primatur, yon goun fason yon ap gagote, yon ap gaspye la janpe ya, son bagay ou pata panse. Bon m'ekspliko. Mè chè akon patriot, nou tout konen neg yo gen yon misyon. Misyon an semp, Se sekirite epi eliksyon. Semp. E sa yo gen pou yo fe. E nou tout dako. E mye koun ya la, le nap ga de kalite moun ki nan tet leta, e pa sot yo sot. Yo kon li. Se ekspre yo fe. Koman te ka kompran? Ant la primat sur e conseil présidentiel, n'est pas passé tout le temps pour y sauté des note. C'est comme sous nos jeux de correspondance ne pouvaient pas C'est les qui qu'on voit, let, lettres, lettres, let. ça a dénoncé ça, ça a dénoncé ça, ça a ap fait appel au respect, ça n'a pas eu respect. C'est l'argent qui a dépensé, chaque note, ça a C'est l'argent Jean a coûté, ne peut pas C'est l'argent qu'on a boulé. Ce pas comme dans mon monde da non. Da e kop ki nan moun aposho se nan peyi a ouvo le lanko. Yo e pa travay. Mou ka kompren? Nou pa kare ten ap gade yon seri de vakabon ki pren yon tet peyi an otaj e pi kap gaspye kop kon sa. Non pe pa isyen. Non, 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 non souke kon. Yon pa ka fet kon sa. Se kom si pe pa isyen. Se yon chet korespondans kareman. Primatur ap denonser, Mok de respet, Konsey presidansyel, Mèm, L'ap d'ou konsa, Oui, Yo pa respetel, Tan zan tan l'ap soti let de blam, Se ti blam, ti blam, Mè, Ki lè ap gombagay pou pepl la mèm? Yo tout ap batay, Pou respet, Son paket banj, Che man jate san di mèsi, Oui, Yo tout ap batay, Respetem, Respetem, Respeton pou fe ki sa? Bon nou tout se volè, Pi mbra l'respeten nou, Nous tous, ces mêmes Cabrit Thomaso même brim Thomas, même brimaille. Y en dit l'autre respecter l'autre. Ils en dit eh bien pas oublier une constitution. Ils ont fait appel au respect d'une constitution. Qui constitution? Constitution. Toute la Sainte journée n'a descend pas pour lettre. Il fait cadeau a oui you n'a pas demandé pour l'autre respecter respecter pour qui ça où sont illégaux, moi sont illégales où moins sont illégales où sont des autres, moins sont des son autres. De et puis vous avez dit pour me respecte. respecter respecter pour faire qui ça maintenant qui ça pendant dernier temps yo nèg passé tout tout temps yo you pas dénoncé l'autre you n'ont pas mis l'autre et you pas notre l'autre a répondu. oui respecté pas faire ceci si, pas faire cela tout a rappelé l'autre mais qui ça ne décidé? Si. mais c'est quoi l'histoire ça, sont gaspillés, gaspillage lié à nous même nous pa pas arrêter là, nous avons tant de yo, sécurité. Et puis, nous même nous avons passé le temps, nous avons vu l'et-by-lot. Tout ça, c'est l'argent qui dépensé. Mettez sous chaque grain conseil présidentiel, qui a touché 50 000 dollars par mois. 50 000 dollars par pa mois, il a touché. Et l'autre gagote qui pirade encore, qui là. chak si mwa pral goun seremonik pou fèt, <laughs> e, chak si mwa pral goun seremonik pou fèt, pou estale yon prezident. Ano ah, me san, ano ah, pe pa yisen, pap kap, pap. Mwen mte di nou sa, debi la mte de nef prezident nan tèt peyi, nou bason jen mte di nou, prepare vot nou, koman se planteti piye veven nou, Koman se plantè ti kreson dan nou a? E, e koman ti fèy sa rel ankon? A ti a yo, a ti chou? Si ma kontra pou vant fè mal pasè? Bou yo porsyon magik sa yo a prepare pou nou a? La ban nou vant, vant pasè? Se kom si sou medsine nou te pran, nou ge pou nou pou pou sankanpe? Nou te di nou prepare nou? Fè ti te sezisman mè te la? Paske mè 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 mpe pa yisi. Se vre nou kapi gran pasè mè. Mè la kaj mè yo toujou apren mè yon sel bagay. Si le ou te vet ou pat fe mamit, se palo sech ou pral fe mamit. Si nek sa ou le ou te vet yo pat fe mamit, se pal le yo sech yo pral fe mamit. Chak si mwa pral gade, yon prezident pral installe. Prezident sak pral installe ya, fwa genye kon diplomatik ki deplase. Fwa genye divers moun yo invite. Fwa odeke se la jan pou la presi. Foy achte pil champay pou yo bwe. Foy gen resepsyon ki fèt. Aswa foy al fètè nan otel. A vre, malsele kap foule. Pe pa yisi ansen nan dorou chayisay. Se wach nan gloyo ye, se juyab juyab akondou la wach nan soley. L'ajan sayo jonyo ap depanse bate midi swa. Se ti mounen moun kap travay nan faktor yo. Se ti l'ajan taks yo. Se ti l'ajan impoy ofre zisey. Se moun kap gou mè matè midi swa, pase nan divers post peyaj, pou fe 50 gout pou rentre la Kali pou l'bay, pi tit klimaj. Se moun sa yo yo ap finansema kyo konsa. Se l'ajan diaspora yo ap boule konsa. Pase ki kote yo travay, ki sa yo fe pou ke kes l'Etat kapab rentre plus kob. Pa ge bagay konsa. Pyo kapab rentre plus kob, e eh, dizon nan kes l'Etat. Pa ge bagay konsa. Non monshe, fon fonje ansama vek vaka bonsayo. Defo map mwade, Pe pa isen ki lor ap souke kwa ou li pa fè sens. Chak si mwa pou vakabo ap estalè non tè ton peyi. E bi imediatman l fin estalè. Se pan ek seryol pral regle. Ke, pran l ajan akwa pou ap plè de soti not, soti not, soti not, soti not, matè midi swa. Menon, nou ren vakabo yo tro konfotab. Fon di msye en en, gen moun tap reflechi toujou. Il gens qui voulait pour payer la dans la situation. Il y a des gens qui fatigués ensemble avec le dossier do Haïti. Il n'y a pas qu'à arrêter comme ça. Il n'y a pas fait sens, mes amis. Chaque six mois, oui, pour voir y a bon, nous le pays. Et vous avez gardé, vous avez souri aux lèvres. Vous avez pas vrai. Gros champagne, ce n'est pas n'importe qui champagne, nous acheté. Et bon champagne, bagaille, bon bagaille, moi. Ase gen etranje la ou baka bayo, ne pot ti bagay ti blose riz. Non, non, non. Se bon champa yi freze se. Fon recepsyon fet, fon tout moun servi, gen moun ki soti avèk anvlop, fon yo invite artist pou fini chante, nou kon kon man aktivite sa ou kon deroule. E pi apre sa, fon yo al nan recepsyon, de recepsyon, fon yo alen nan hotel pou yo alen enjoy. E fò ekip ki sou pouvwa, kade nou, ti fòmi, ti militant, ge la jank deke se pou jere yo. Nan deye ki yes, nan deye mwen mèman sa ma vò. Non, anke la pa karete konsa pe pa isyen fò fon nou fon jan pou ke nou demaske vaka bonsay yo nan tek peyi. Se vre ke mkone bagay yo difisil pe pa isyen. Oui mkone yo difisil. Me, le wè wap batay, le wè wap travay pou chanjman, pa ge pyes moun ki kapap dekouraje ou. E le pou soti nan situasyon difisil la tou, toujou ge de moun kap mette barikad ki pou ren bagay yo pi difisil toujou. Paske yo menm yo getan we, si pep aisyan soti nan situasyon sa, fason yo kon fè la jan fasil, li pap kon sa ankon. E son jem di ou, goma tek ge pou rive, mèdam matwazèl zè mèsyè, goun seri de politisyen, ki te fè tout vi yo ap piye peyi ya, yo gen pou yo ap kouri pran moun, moun nan, ap di mèsyè mbap ka resevwa nou nou, Haiti gen pou chonan men yo, ouè goun sitwayen an da konsey, rezidansyèl la, se yed gale blan, pa vre? Ape l moun di yed gale blan, gwen intelektuel, ba y sa yo, li bran li bran desisyon, li kampe lwen l panan kestyon de korupsyon, tout se foutez. Paske, pwemye desisyon te supose pran, si ou te remen peyi ou, si ke ou te vle yon bon chanjman, kestyon si yen pou Gon konsey presidansyel nef tet la, pat ap ge bagay kon sa. E pa jounen jodi atou nou, lwa prezid ap manifeste nan tet, et gale blan. Fano kon sa. Paske se den moun ki toujou mete yo disponib, ki aranje yo nan sosyete ya. Si gon prezidansyel eh, ki la kap fon bagay, yo pa amta de yo pale. Me koutransisyon yo la. Yo men, yo kembe yo on kote, yo stoke yo on kote, koutransisyon yo pou yo rale yo pe pa isye. Se kon sa ou foksione. go madame qui magali komodeni depuis elle me fait même toujours joini dans société civile toujours en transition elle aime toujours eh, madame ça pas jamais l'autre côté debout de des réunions qu'a fait Washington Caricom ambassade madame ça toujours là madame ça là pa pa pas est. donc pas une différence entre l'autre ensemble avec monsieur parce qu'on t'est choisi siens ou t'est signé on t'est fait partie de yo mèm, fè ou tsevi kole la, e, eh, e, eh, page bagay kon sa, se mèm jonsama vek madè maniga, gro intelektuel, respèd mè depi lèm fèt so kèsyon de, mir lèd man, mè, a la fè, tout sa pou sa, kot mir lèd manigan de kon ap voyan, lè kon sa, intelektuel, wapati patata, mè, akwa bon ou kon luge pil dipo, mè pou pa itil pe yon mèrd, Et puis, pour payer, vous arrivez dans la situation ça Et le pire, vous participez dans le niveau ça. 400 millions de gouttes boule, de boulet, sommet, sécurité, il y en a au-delà de ça. Des fois, on ne pense pas à l'argent haïtien. Il y a des gros études. Il n'y a pas de gouttes de pour gérer l'argent, non Et du valiette, il dit ça. Il une série de modèles l'argent haïtien pour gérer. Gon série de moun qui chargent ensemble avec diplôme, Mais toute capacité au c'est pour faire esclave salon. C'est pas capacité au gain, pour que au capable pour pou décision. C'est pas moun qui ait caractère. Il pas fait sens. Non, il pas fait sens. Moi, depuis l'aime fait, oui. Madame Maniga, professeur, ouch, ma, ma, l'autre de madame, ça débarque un côté, ça crée des bouillons, ou les capets rouge la le piti, oui. Mais à la fin, comment le finit comme ça On moun cap réfléchi, cap formation, quatre monsieur, bagala la compliquer, pas ici. Yon qui kap réfléchi, qui passait tout le temps, cap formation à l'université, et puis c'est comme ça le finit dans politique. Mais formation, ça a le la, là, pour faire qui ça et tout le monde, les prend comme idole, prend le moun comme modèle, pour me bien dire. Ils prennent comme modèle, ils suivent Madame ça on joue comme même Jean -Samavel. ou même Jean Samavelle dans HCT à tout. Il y a des gens qui prennent et garde le blanc comme gros modèle, mais est-ce qu'on a privé nos pour signer une intervention militaire ou pays ou pendant nous toujours bataille pour la souveraineté ça ça qu'on t'a dit avec action posée aux différents pas qu'à continuer bon on pas jamais qu'on comme modèle pour bien dire papa ici ne pas qu'à continuer Prendre comme modèle il pas fait sens n'a pas fait sens attends pour mon passer tout la di le temps la promo mathématiques soi-même à l'université là là parle dit waouh ça qu'absoute en dedans mon ça Wap di ket, jou moun sa arrive nan te pe ya, Haiti ap tou chanje, kalezon yon dan zos. I pa kon sa, non pe pa yisi. Ay, <laughs> ah, le tenel de zame. Gede moun ou tade, entelektuel, entelektuel, se espyon yoye. Se espyon yoye, e yop fome, loti espyon. Dok, Le ou men moun pase toutan wap fome moun, epi se sovin remet, kounya la fraze se bien eme, fon mette an kesyo model fomasyo yon bayjen yon an universite. Eske moun sayo ap jemge kapasite pou dirij Haiti, yon ap jemge karakte? Eske moun sayo ap jem trase de ekzamp kont moun nou di kap kraze peyi ya kont etranje ki pavle Haiti devlope yo? Esko panse yo ap kapab? Non yo ap kapab. Paske yo leve yo, yo bay yo an formasyon esklavaj. Se ti esklav pou ye, mwen men msonjon le, e gomba e, im dal apren ba bezen di nou ki sa? E bi koun ya la, mwen dam mat mwansel se mesye, sak ta pral fe, m tou bay vagansan ma vek kouwa, se le profese a di, e, pa ekzamp, wal travay nan tel institisyon, m di, me, pof, ou pa ka jos mwen ekzamp, Ou elle travaille dans institution, Ou elle travaille dans tel business On dit non. C'est pour dire, plutôt, ou elle crée entreprise ou mais ça veut dire, ou tout ap forme un métier haïtien pour aller à moun Ou elle forme un métier haïtien pour aller travailler à moun Ça n'a pas fait sens. Par exemple, oui, elle ou travaille travail tel côté. Par exemple, elle a tel patron, le patron en de tel bagaille, mais comment Ça veut dire, je ne pas que le patron Elle forme tout esclave, ça n'a pas de sens. Fò ap fòmè moun nan, epi pou tou rann ni indépandant. Pou fòsèl, pou egzijèl fè e fò ansèm ak tèt li. Mè gòsèl ide moun nou prè kom gro inteleksyèl nan peyi d'Haïti, yo gen l'ekol, yo ap fè fòmasyon pou jèn nan inivesite. Koun ya la, le yo tombe nou pos, ou yo krenye rek jibret, yo yo pa remèt anye, Kou nya fò remete an kesyon model formasyon an, yon ap bay jen yon. Esk kon panse demen si Diyo vè, jen sa yon ap kapab, gen ase senti pou kenbe, pou reziste. Paske, lek ou ken bon peyi nan goj, fò gen senti wè. Oui. Gen de peyi ou kenman baga gan kon sa, fò gen pou an, fò pou yon tou bon, pou pa feble yon ou nan oute. Men eske jen sa yo ap kapap? Yo ap kapap? Moun ki te forme yo, yo al fepi mal. Li son sanbren. <laughs> e sak fe, medan matman selze, mesye. Na pe viton jounen jodi ya. Pou pon desisyon ansan mak teto. Se vre ke bagay yo pa fasil, lem di yo, yo pa fasil, pep haisyen, ki te m ekspliko. Nan la bib, yo eksplike nou istwa israyel ansam avek les Egypsyen. Mè chèr kompatriyot, lè ke pou soti an bagrif yon gout moun ki kenbo nan esklavaj, li pa fasyl. E nan listwa nou, nan peyi da Iti, avan bout te sa te pote nou an, se pa ti sakrifis piti ki te fèt. Mèdam, matmoazèl, zè mèsyè, jodi a se dimanj, wap bezon parol sa pou nouri nan mou, pou kontinye avanse, e non solman sa tou, se men nan, ou kapab medite sou li, yon fason, pou ke ou kapab ge plus fòs tou, pou kontinye travay, e kontinye reflechi byen pou peyi da iti. Se pou m ekspliko tou, moun kap formal la, moun ki ke bonan esklaraj la, pou entere la pa pou jwe ansan makou. Rete avek ou men, pou chache bon jan strategi pou mete kordi yo. Mè chèr kompatriyot, e te genye, josef, Nou rappeley nou koman ou te van Josef bay Egipsyen. E pi wala voilà ke te vin kon go gran gou ki frape, fre Josef yo, te vin kite kote ou te ya ou ta lache te manje an Egipte. E biye kounya la, medam matmoazel, zemesye, le yo rive nan espas la, yo pral redekouvri Josef anko. Yo pat konen mi se te viva. E pi... Li te chef al epok an Ejip, e pi il pral evite tout famil, vin rete nan espas la, yo bay yon mouté. Joseph vin mouri, e pi, vi apmiltipliye. Izrayel apmiltipliye. Ejipsyen orive nou kafou, mèdam matmoazèl zè mèsyè, yo di ket, pou chou moun sa yo apmiltipliye la, he <laughs> he, Si nou pa fon joun metè ou nan l'esklavaj, gwo matè ka prive, pran ya pran boutè an amen. E bi mè chè akou patriyot, pou nou pèmè tout komprèn, e avansè an samavò, pandè an ap di ou kompren, avow, bon kouraj, an ap kontinye frape. Sot an de ya, yo metè Yisrael dan l'esklavaj, epi koun ya la, Jiska ske Moïse pral fèt. Mab klè ansem avò, nou situasyon ki difisil, ap toujou goun moun depi lè l fèt ki gemisyon sou tèt li pou li chanje yon situasyon. Men moun sa tou, pep haisyen, apre li fin akomple misyon, li mèm li toujou mouri e kote l ta supose menè moun yo kote o pral biye pasè alwa mrive la. Ebyen kounya la, pral geye Moïse, le Moïse rive, freze se bien eme. Moïse pral pale ansam avek faraon, pou li di faraon mouche, kite pep Izrael ale. Il e li tan pou yo soti nan l'esklavaj. Faraon di, a bagi boblem, nou gasom. Deme si diev ou met vin cheshi. Ou met degaje ou, ou ale. Malerizman pep ayisyen. Ils n'ont pas bali accès, ils ont toujours dans l'esclavage. Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, dites-le pour frapper pays d'Égypte. Et malgré le a frappé, dit non, yo pas quitté Israël déplacé. Je ne a pas qu'il pays qui a marré complot Haïti. Même si yo y un gros frappe dans le dossier Haïti, ya, Yo a dit non. Yo pa bay peyi sa ava glit ro dos. An pil politisyen apre souflet. Moun te kwenan yo, jounen jodi ya, nou wè yo pat vò, ou mer de pe pa yisi. Yo pa karemet anye, me yo rete la yo ap fè semblan. Yo pa bay plas la ansama vek moun ki gen kapasite. Se toujou men bagay la freze se. Hmm. Sotan de ya me chè akou patriyot, o oh, o, oh, di ple pral frap e Ejip. <laughs> Mèdam matmoazèl zè mèsyè, premye plè a, nan il, kote wakon wa mèye, mwis frapè baton lbaw nan espasa, li transformè ansan, e malèrezman, poason kite nan espas la, yo pa kamanje yo ankon, paske yo vin efekte. Faraon di ket, alo, Faraon di ket, mouche, eh, eh, fok situasyon a chanji. Sotan de a frese se, li re rele Moise, ansanm avek frel Araon, la priye fet, lo a tounen anomal, paske el te promet, la kite populasyon a di plase. Misye fe pi red, li pa kite la li. Nyo <laughs> dezyem ple pra l frape, ele sa, a, tout kote nan kay la, sou kabon, sou tab, sou chez, tout kote net, se, se krapou kap vole, tiplop, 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 tiplop ti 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 nan kay la. Ket, ba kay la tou mante waa, li leve kalis li met nan bouchi la bwele, el gade lwanti krapou sote, prouplada, floupli sote yon bal, di ket ba yon la baka rite konsa. I rele Moise anko, rie fet, krapou dispare tfrezise. Malgre sa l pa kite populasyon a deplase, yo kenbe populasyon pi red nan l esklavaj. Sotan de ya, pral gon toasyem ki pral frape pep haisyen, e fwa sa, se moustik ki pral envay. Le moustik envay, bet ap pike, moun ap pike, wap grate pou, pa ke la komplike. Hay, e chèw kompatriyot, yo fèm mèm posès la ankon. Moustik disparete. Katriyem ple, mouche anva yi peyi ya. Tout kote net se mouche. Sankyem nan, se bet yo kap frape. Bet ap pike, bet ap mouri. Bet pa ka reziste, frese se so bien eme. Hm. S'entende ya. Pouye fete ankor, mouche disparete. Tout bagay ritounen anomal. Men pwede wè tout bagay sa yo ap fèt la pe pa yisyen. Nan pati si kote pil Israel ityo ye ya. Pagan yon. Pagan yon yon fransise. Sel nan kan Egyptian ge tout problem zan. Kwa se se bien eme, ple ap kontinye, lora yi pral koman segonde, grel, lora yi ap tombe, moun ap fèn, moun ap mouri. Hmm. Bagay la komplikey. Sotandéa, il a senti, et la pluie ça fait trop yon e de temps à tomber, il chercher Moïse encore. Et puis s'entendait il retourner retourné dans le normal. Il a neuvième pleine débarqué. c'est fait qui fait. Tout côté noir pendant trois jours. Pendant trois jours, frères et soeurs bien-aimés, les fait noir pas <laughs> partie Égyptien. <yon. laughs> Mais, selon la Bible, ça a expliqué. nan pati Yisrael la geli miye, wou ka reman, wou ka kompran. Ebyen, meshe akou patriyot, moudi ete deja vwe mesaj bay divers responsab dan kan Yisrael it yo, sotan deya, yo pral touye yon tsi bouk ou bien yon belye, yo pase san belye sa nan lento pot la kay yo. Oui, yo pase lan lento pot la. Le dizyem ple ap pral frape, fre se so bien eme, c'est toute première petite qui le tomber ah mon mourit. premier petite toi mouri premier petit premier ministre mourit. on pas moun tomber ap mouri kounya la a gen l'amour la est-ce qu'on question si veiller moun qui dans l'esclavage chaque soldat qui est premier petite yo nan pays yon est sacré le d'ail national la on d'ail moun pa cal dans ça l'autre pa cal ça parce que chaque viré, c'est mort Mwa, tout kote gaye nan peyi ya. Ebyen, pandan tan sa, freziseur, so bien eme, pandan yap fe anterman, ebyen, sa ki pase. Hm. Moise ramase tout uh, Israel, li mette de edoli, li di sa se mouman pou nou kite ispa sa. Efektiveman, pep aisyen, pandan yap chante anterman, yo ramase sa ogen pou yo ramase, se le bete, Mete Tigran moun chita sou chwa a mò, e pwi yo pran wout la pep Aisyen. Yap mache, yap mache, yap mache, yap mache. Yap kite espas la pou yo retoune kanara. Ebyen, le tout chef yo fin fe anterman pi tit yo, yo vin sispek kan Israel la vid, yo di, ah, moun yo sove, fon la gedeye. Pe pa bliye son foul moun kap mache. Si son ful moun kap mache pe pa yise, kote yo pase, yo apre mak pye yo, gen bet tou na e. Yo suiv dras la, yo monte cha, yo ekip solda, yo di yo pre ale cheshe yo, pou yo retoune nan l'esklavaj. Malgre pitit yo moun, malgre yo subi tout sa, yo partande yo pare, fok moun sa yo kontinye rete nan l'esklavaj. Lo we gon ekip dirijan. qui n'a pas décidé de faire rien pour population. li s'est fuck peuple soit arrêté dans le grand goût Il faut arrêté dans crasse. Il faut gang tout côté des gangs de tous faut continuer à faire gang. Il faut continuer à faire contrebande pour pays ne pas jamais développé. Frère, c'est ça, bien aimé. gon dernier coup qui a préparé pour lui. li pa pas pour la garder comme un pays belle non? C'est mourir la mourir. C'est là le peuple encore. Et non genre de situation, ça a toujours été un grand témoin, peuple haïtien. Ça qui passait dans le dossier. A... Aïe, mes chers compatriotes, je suis vis Le Moïse Les devant la mer rouge. C'est ça la Bible expliquait. Ils ou en haut, ils ou en bas. Et d'ailleurs, ils dit l'onge bâton, en sous la mer. Où est l'onge de bâton sous la mer? Ils ont l'onge de bâton, font et pendant le fond, ils sont rentrés, ils sont passés, si bien aimé, ils ont marché, ils ont marché, ils Et puis, là, où vous voyez, j'ai regardé, ils ont vu la méphara où on fini. Mais, mes chers compatriotes, à partir des côtés, prendre la meilleure non Il fallait qu'on camper là, en tant roi et puis passer soldat, et l'autre dit, rentrez, allez chercher mon dieu, faire retourner. Pèp Israel ap avanse, ap avanse, ap avanse, jiska skèl fin kite fon lanme ya, li soti ka l kapè sou lot prit lan. Padantan sa, ekip fara ou an, yo nan mi tan lanme ya, yo galopè pe pa isyen, yo pralè chèchi pepla folpounè nan l esklavaj. Ebi se la, menm mouvman Moïse de Felde ou ven lanme ya, menm mouvman salbral fè tou, pou l fèmel. Ebe chèl ko patriot, lanme an glouti, tout soldat ou net ki tabra le chache mouni wanko ki fin kite espas la pou l'esklavaj. Se pou mzi ou, kelke swa mounou wè kap batay pou kembe yon goup moun namize, kelke swa peyi wè kap batay pou ke l kapab fe kapital li sou do ou lot nasyon, yop soufri pa dal prapoz la pe de men, malerezman se destabilize l ap destabilize lot peya, ou kapab ap bien pase, me yop gomba gay ki frapo kanmem, Se vre peyi sa kapo ko ge ase fos pou koumbat ansama avou. Me la nati la. Wap frape kanmem. Kelke swa dirijan ou we. Kap fe populasyon l pa se mize. Lap vo le depise la jank genye. Lal investi lot kote. Lap rish selman li mem ansama vek famil. Tadis ke sa ki pi mal yo l pa jom voyeje gade yo. Prese sou bien eme. Ge bagay ka privil. Oui ge bagay ka privil. Men, map kre ansam akou, l'Eternel ki nan siel la, li fe tout sal gen pou l'fe pou peyi da iti deja. Li rete ansam avek les Haitien pou yo degaje yo, fe sayo gen pou yo fe pou peyi da iti. Li ouvri gen nou, li met moun sou chi men nou, pou pamet nou kompren model komplo yo ap mache ma resou do nou. E non selman sa tou freze se bien eme, pou montre nou tou. Ki es ki pa bon moun? Ki es kap travay pou Haiti? Ki es kap vole la jan peya? Ki es ki pa vle peya devlope? M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prale. Men, Me, map kito nan bra pa pa moun je. Paske se li menm sel ki kapab proteji ou. Ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun. Nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.